Yo baz. Sa gen menm, m devan lakay ou a la wi menn, m pa konn nan ki pòt pou m antre la non menn, vin parèt non, m nan pwent mach la wi. Ok. Men m ap tann ou nan pwent mach la. Wi Lele, m vle ale avèk yon bon definisyon nan jodi a. Toutan w pa ban m yon vrè repons, m p ap leve atè a. W ap lapriyè nan pye m? Non, ou konnen se an. Yo, ou la lontan menn, sa k pase? M ap plede rele w m pa. Mesye, antre non, antre anba lakay ou menn, anba kò w. Tèt chaje menn Bradley. Mesye, antoulèka papa, ou rele m ou rive rapid wi menn. Nan ou bèl ou vini menn. Chita non, chita non baz. Ou mèt alèz ou lakay ou papa. Lakay pa lakay. Ou lakay ou menn. Kòm pa vle chita nan La m t ap amize m nan tele menn. Depi maten m leve la menn, poze m la, m ap amize m nan tele freo. Sa k pase? Ou konn chanèl sa? Monchè m pa konn chanèl la non. Ti bab wi menn. MVS Production. Men baz se pou ta envite m sou chanèl la. Ah monchè, lenpòtan pou ta amize w ladann papa. Anpil plezi wi baz. Anpil, anpil, anpil plezi. M renmen feyton sa anpil, anpil. Pataje l ban mwen baz. M ap voye link lan pou ou. M ap voye l pou ou. Sa k ap fèt menm Bradley? Ou konnen zanmi m. Tele, mesye, nèg frè menn. Ah. Ou te la? Zanmi m. Oh, ou poko pran dlo fre konsa. Sa k ap fèt man? Anfòm wi frè m. M ap rive deyò a la. Bon, m panse ke n ap pale aprè. M pa rete non, madanm ap vini. Oh, sa w prese konsa? Non, m ap rive deyò a la paske m te gentan gen randevou ansanm avèk moun ou konnen m konnen an, m ap rive deyò a la. Ebyen se enpòtan. Pa gen pwoblèm non zanmi. M nan kay la. Ok frè m. Dakò. Kay pou ou lib. Pa gen pwoblèm. Ok frè m. Ok. Oh oh. Sa w gen la? Ranje kò w. Ranje kò w, pa kraze telefòn moun nan tande. Poze men, n ap chache men. W ap fè sa k bon papa, kòman w ap frape nan travay la papa? Ou konnen men, dèfwa gen aktivite, dèfwa pa gen. Ah, ou gen yon bèl telefòn papa. Ah, pandansetan men, m pa gen chay la, ban m yon ti chay non zanmi m, m pa konn ki chajè l. Wè, m gen yon chajè la. Ki chajè l pran la? Gwo chajè a. Ah, e gwo a. Gwo chajè la. Si m ta mete l pou yon bagay la pou ou menn. M ap tèlman rete menn, men de ba bon mwen. Mete, m ap mete l la pou ou papa. Sa w ap fè la kounya la? Oh oh, mwen menm, mwen w fè m tounen kabann. Men e kabann mwen ye kounya. Oh oh, kabann ou menm? Yeah. Tèt chaje. Wi, lè w ap pale w ap di m m ap kraze telefòn ou, men telefòn ou telefòn mwen ye kounya. E vre? Wi. E sa? E pa gen de telefòn. M ta renmen wè sa. Nòmalman, m ap m pral avèk telefòn ou, m ap kite telefòn pa m nan men w. Konsa? Wi. Ou pa ti jwèt. E konsa lè nou fèk kòmanse konsa. Non, e konsa ye. Sèlman m twouve m pran yon gwo risk wi. Pa t kesyon de gwo risk. Nòmalman se paske ou te ne pou mwen, mwen te ne pou ou. Ou konprann? Se sa. Se sa li ye. Nòmalman, m ap lèse telefòn mwen nan men w. Non, mèsi bokou. Non, mèsi bokou. Non, n ap pran chaj nan telefòn. Non, non, non. Non, mèsi. Bradley menn. Enpòtan papa. Fò w gade Ti Bab wi, men. Ti Bab MVS Production, baz. Se yon. E pataje pou pataje l ban mwen, baz. Yon chanèl ki gen anpil bagay, men. Pil bèl, pote anpil bèl konsèy, freo. Non, se san manti, m pa ba w manti, m pa di. Enpòtan, men. E la, la. Bonjou. Bonjou. M ap chache chajè m nan la m pa wè l non. Silvouplè w pa wè l non. Mesye silvouplè si w pa wè chajè m nan pou mwen. Men chajè a la, ou pa wè chajè a, li gen yon telefòn k ap chaje ladan l. Ebyen ouvè bouch ou reponn. Kòman w ap pale avè m la mesye? Ou pale m avèk yon moun, e zanmi m ou Bradley wi. Ou te, ou te rekonèt li? Oh. Ou te fè m, ou te fè reprezantasyon pou mwen te di mezanmi w? Jan m fè konnen. Epi men ou fèk parèt la misye. Bradley wi. Bradley se madanm mwen. M ap lese telefòn mwen an nan men w. M bay l ankò la. M poko ka di w wi non. Bon men telefòn ou tou kòde. Kote m men non kenbe telefòn ou souple. Telefòn mwen pa gen anyen sou li. Wè. Ou fè sa, ou retire kòd la. Ben ok. Men sèlman m pa ta swete gen moun k ap rele m ki pou manke m dega sou telefòn ou. Non, mwen te kwè si m te gen moun ki t ap rele m, m pa t ap lese telefòn nan nan men w. Ok. Men menm m pa gen. E kòm m gen la sou la fòm m pa gen moun k ap rele m. Ebyen m konsidere se mwen ki pral rele w, se ou ki pral rele m. Wi. Ok. Sou kou. M p ap fè twòp reta non. Manman, ou ale pou al kouche epi mwen menm m pral ale. E madanm James. Se Bradley. M byen kontan rekonèt ou. Mwen menm osi madanm. Oh. Kote w pral la? Oh. Chita la non. Kòman m chita? M pral soti. Amize w ansanm avèk nou, oh oh. Soti m pral soti mesye, paske m gen afè serye m pral regle. Gade, gad kòman Misou ye. Pwoblèm. Misou zanmi m wi. Misou m pale w, m pale w. Vin pale w. Ou twò lou. Kòm ti bab te gentan di w pou al fè manje, alò m prale pou al fè manje. Ok. Ok, bijou. Misou. Sa k pase menm? Sa k genyen menm? Sa k pase ou menm a madanm ou menm? Jan m konnen ou a madanm ou te alèz baz. Man gen yon bagay jan m wè a wi menn. Esplike m non zanmi m. Mete m alèz baz. Nou pa gen anyen non papa. Konsa frè m. Se yon mizè m ap pase ansanm avèk li. Pandan se tan ou wè m di w m pa gen anyen men non konn dèfwa baz nèg oblije fè ti bagay yo an sekrè men gen de bagay ou pa oblije esplike zanmi yo men. Monchè e pa bagay mwen renmen fè non baz rantre nan relasyon moun menn men m santi m manke yon bagay wi zanmi. Di m sa k genyen an menn. Bradley, m sonje m sonje m t ap pale ansanm avè w, m te esplike w yon ka de yon zanmi m, men sanse ke m pa t gen ase de kouraj pou m te esplike w sa Bradley, pandansetan tout sa yo ou wè m t ap esplike w la, e kòmsi m te kapab di w se yon fim mwen t ap esplike w la men se anndan lakay mwen papa. Tèt chaje. E jan w wè a frè m. Monchè, si w te gentan esplike m sa, m t ap gentan ba w yon konsèy ki te ka fè w jere kèk bagay, men ou pa t janm mete m alèz baz. Kounye a, bagay yo di m non kòman sa vin yon jan mele nan men w la. Bradley, imajine w konnen gason, ou konn kòman bagay yo ye menn. Gason toujou ap fè sa yo rele kòmsi y ap, n ap konsantre nan yon sans, men baz m te kapab etèn. Vrèman sa pou m ta di w lan, ou pa t ap janm konnen l. M t ap etèn, ou pa t ap janm konnen l. Men, m pa kapab ankò. Se sèlman ou menm mwen gen pou m pataje ide. E sa k fè w wè jodi a mwen rele w. M t ap rele w, m pa ka jwenn ou, men lè w vin rele m, ou di m w ap vin la, monchè. Telefòn mwen te gen pwoblèm, baz. Telefòn mwen te gen pwoblèm. Ou konnen konsa menm, telefòn mwen toujou gen pwoblèm menn. Fò w pa sèvi ak kana. Wè, jan w wè a frè m, madanm mwen konsa. Monchè, men kisa w pou fè, baz. Malgre m pa ka gentan kouri di w kèk bagay, fanm lan ou konnen li mande pou l gen ti libète pa l, baz. Ou kapab jennen fi a menm. Petèt se sa k fè l kapab ap aji nan yon fason. Fanm nan mande pou ba l ti libète l, ou konprann? Bradley, se pa renmen m renmen avèk madanm mwen non. Ni se pa, e pa pale m ap pale avè l. Nou gen anpil tan ansanm wi. Marye n marye. E marye nou marye. Monchè, m pa ka fouye bouch tèlman twò fon. Bon, a, prèske, kounya la, li prèske pa chita lakay tou. Avan yè m al travay, vini m vini. M wè l antre la byen ta. Lè m ap pale ansanm avè l. Frè m nan. De baz, jwe yon match ansanm avè l baz. Lè l vini l pa jwenn ou tou. Tou dèman la, si m pa gason frè m, madanm mwen kraze depi se tèt mwen. Pou wè si pap gen yon chanjman baz. Jwe yon match avè l baz. M pa konn kòman m pral jere sa men de tout fason Bradley m pa konnen. Kò m te di fòk mwen esplike w sa se sèlman ou menm ki kapab ban mwen yon ide, ki kapab ban m yon bon konsèy pou mwen de tout fason. Monchè, mwen menm, ou pa t ban m verite. Men nan sa m te di w pou te di zanmi an fè a, èske ou menm ou te eseye fè sa wè m te di w fè yo? Madanm mwen pa ban m bò non, brother. Li pa chita avè m ankò non. Li pa chita avè m, li pa fè anyen avè m ankò non. Baz, monchè, men kisa w ap fè kounya la? Eseye fè fanm nan chache w kounya. Sa. Tande. Eseye fè yo chache. Fè l chache w kounya. Sa Bradley di a. Tande baz. Pou w wè èske p ap gen yon chanjman. Si w fè sa m te di w fè yo, pa gen okenn chanjman, eseye fè l chache w kounya. Sa w di a. Lè l sòti. Sa enpòtan. Eskize m wi mesye, kòman la? Padon, m ap vini, m pa la, m pral nan kèt m pral achte yon bagay. Oh, Miss m pa la. M pa la. Sa w pral achte la? M pral nan makèt la, m pral achte yon bagay. Ou kenbe kle machin nan, ou pran tout katon ou mete sou, an prive w. An kounya e konsa ou sèl ou fè bagay yo, ou sèl m pase. E konsa ou te konn fè l? M pral achte yon bagay. M di konsa m pa sou kote ansanm avè w. M vle rekonsilye ansanm avè w. Pran kle m lan, lè w ap soti w a chonje pou pran pa w la paske si m pa gentan vini pou w ka fèmen pòt la. Mezanmi! Gad yon koze. Nan kisa m pran la? Epa w fèmen pòt la, ou anndan ansanm avèk yon gason fèmen pòt la? Oh oh! Gad yon koze! Mwen pa Mele. Ou pa avèk yon moun, misye oblije ap pale konsa la. Non, cheri, si w anndan ansanm avèk yon moun, ou pa sipoze fèmen pòt la. Poukisa w fèmen l la? M te deyò oubyen? Lè w ap pale devan zanmi w lan pou l ka konnen se yon moun ou ye, li pa konnen se yon rès moun ou ye. Sa w genyen? Eskize m tande mesye. Non, pa gen. Kòmè w k moun la? Sa pa anyen. Ou wè sa m ap di w la? Baz kisa w konnen pou w fè baz? Lè l vini l pa jwenn ou tou menm. Eseye fè yon 2 jou deyò baz. Mawon kay la tou pou w wè èske l pap chache w Bradley, se M pa t konn viv jan de vi sa yo. Lè fin m leve nan yon fanmi ki trè cool men m pa konn viv sa yo lakay paran m non men de tout fason se yon fanm ki pou ta mete m nan jan de vi sa yo pou m ap viv yo. Frè m nan, m rive nan yon moman la m santi m pa ka espire ankò. M santi m pa ka viv jan de vi sa yo ankò non men. Franchman men. Franchman, madanm mwen pa ka konprann mwen. E kòmsi oparavan menn nou t ap mennen yon vi ki te vrèman humm anfen menn. Ou wè tout vwazinaj yo konn anvi wè nou menn. Kounye a bay de nos jours frè m, bagay yo. Beyou! Misou! Rete. Ou pa di, ou te di m nan, ou pa di m se jodi a non. Antre non, kòman w ye? Kòman w ye la? Konpliman cheri. Dejenere nan men m. Mwen pa konn kisa m dwe fè non bòs. Baz, m konprann tout bagay, m konprann sa w ap anvi. Kounya la madanm mwen sèlman leve, li di m l ap sòti. E pandansetan, menm lè li konn ap sot la l pral de yon bagay deyò a, fòk li di m e kòmsi nou gentan fè yon sòt de planifikasyon. Paske li sipoze di m sa men. Kounya sèlman pase l di m l ap sòti. Tèt chaje baz. Monchè mwen menm sa m di w wi baz. Si w wè ou te fè sa m te di w fè yo, anyen pa mache, eseye fè yon ti wè l, ou wè l fè kòmsi w pa wè l baz. Kounya m alèz se bwè e bwè m bwè. M ap bwè m bwè di men. Wi, ou wè m vin lakay ou avèk yon moun m pa di w? Bon e sa mwen, bon ou pa di m si w ap pase jodi a non. Nou chita non. Ou te di m w ap pase, bon ou pa di m se jodi a. Bon chita non. Chita. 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 Ay, m prezante w. M prezante w. Se ti frè w? Etyopi. Ti frè w? JP baby. JP, ti sa l ye pou ti frè ou. Bal ale. Ale. Kounye a pou konbyen tan nou la ankò la? Non. Kounye a m pa gen lè, m pa gen, m pa gen lè, m pa gen jou. E vre? Non. E sa, ou konn kay pou ou? Se kay pou mwen. M ap okipe w. M ap okipe w. Enben, ok. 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 Chaje. Tèt chaje. Bon, mwen la. Ay. Bonsoir. Bonsoir. Non pa m se JP. Se Bea. Enchante. Enchante. M kontan rekonèt nou wi. Mwen menm tou. Bey, ou se zanmi mwen t ap pale w la m t ap chèche lontan. Sa vle di ou potko rekonèt li. Esther rekonèt li kounya m te mennen l pou ka rekonèt li. Zanmi w, on fanmi oubyen? Bey, ou se JP. Mesye m te konn pale w de li a. On zanmi? On bebe. Ban m nouvèl mesye a non, e mesye a?